Hello guys, mwen tounen back avèk yon new video pou nou ki se YouTuber Island Floresta ki pral poze m 10 kesyon. So, kisa w gen pou di fan yo? Hello guys, mwen vini sou chanèl Isacrifa Haitian Boy. Mwen vini sou chanèl li a, m vin poze l de seri de kesyon. Pa bliye al abòne avèk Isacrifa Roland, pa bliye al abòne avèk Island Florestal sou chanèl mwen an. Ok, m vin poze l 10 kesyon la pou l reponn mwen la. Mèsi mezanmi, ret branche, nou pral jwenn 10 kesyon, m pral reponn 10 kesyon mezanmi. Pa bliye subscribe mwen, like and share video m yo pou mwen a tout zanmi fanmi nou yo. Baww! On dife la, madanm ou lè on dife, manman w lè on dife, yo mete 10 000 dola la, kiyès ou pral sove pou pran 10 000 dola sa? M ap sove manman m. Sa k fè m ap sove manman m? Paske m p ap jwenn manman m ankò. Men fi an, si l ale m ka jwenn yon lòt fi. Se sa k fè m ap sove manman m. Kounye a e manman m m ap sove. Ok. 5 an ankò Ista, kòman w ta renmen pou w vin ye Ista? Nan 5 an ankò, m ta renmen fin reyalize tout rèv mwen genyen yo. Aprè sa, m reyalize tout rèv mwen. Paske m gen anpil rèv se vre. M bezwen reyalize tout, aprè sa nan 5 an ankò pou m ede timoun ki an Ayiti yo, tankou timoun ki pa gen mwayen, bagay sa yo, pou m ede yo, pou m fè òfelina, pou m mete yo ladan l, l ap gen lekòl, l ap gen kote pou yo rete, l ap jwenn manje, pou m ede kèk timoun Ayiti nan 5 an ankò. Èske w renmen manman w? Amò! M renmen manman m anpil, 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 anpil. Genyen yon bon mennaj. Nan bon mennaj ou, kote l ye? Ayiti oubyen Provo? Bagay sa di anpil. Mennaj prefere w? Mennaj prefere m, li la. Li la. Bon, m pa vle di ki bò, men li la. Ok. Ok, èske mennaj prefere w, èske manman w konnen? Bon, m pa bezwen di w papa paske se manman w. Èske manman w konnen? Manman m konnen kiyès, manman m konnen. Paske m alèz a manman m, m pa bay manman m manti, mwen k mete manman m alèz, manman m konnen, e m kwè manman m konnen tou. A ki laj ou kòmanse renmen? Gad, kesyon sa a di anpil, kesyon sa a dwòl, a ki laj m wè. Mwen, depi lè manman m fin pati, depi lè manman m fin pati, gade m te nan renmen depi timoun, depi manman m fin pati, m tou genlè m te tou nan renmen. Oh Lord. Trè, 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 trè timoun, trè timoun. Lè sa m kwè, m potko menm gen esperyans menm non. Trè timoun. Èske ou renmen papa w tou? Nope, pa renmen. Non, ou sipoze renmen. Ou gen mennaj Provo o ou gen mennaj Ayiti? Kesyon sa dwòl anpil wi. Reponn mwen. Kesyon sa dwòl anpil, anpil, anpil. So, nou ka jis pase tès sou sa, but nou pale yon lòt bagay pito. Paske gen bagay m poko vle moun konnen. Bon, gen bagay m poko vle moun konnen, but n ap swiv jan bagay yo ap mache anvan. Ok, yon lòt kesyon. Èske, poukisa w pa vle moun konnen? Èske se pou manman w oubyen pou papa w? No, e pa pou. Oubyen pou matant ou? No, e pa pou sa. Èske kòm ou matant ou, ou te leve nan men matant ou? Èske se pou matant ou oubyen pou manman w? E pou manman w? Ok, bon m di w. Gen esperyans, gen de seri de bagay m poko vle moun konnen. Men m jis ap travay sou sa. N ap rezoud kèk bagay anvan, aprè sa pou m just, pou moun ka konnen. Ok, ok. Ki mo ou gen pou di ansyen mennaj ou yo? So, mo m gen pou m di ansyen mennaj mwen yo, tankou m ka just di yo, pran kouraj, y ap jwenn lòt moun ki renmen yo. Sèlman sa m ka di yo, m ka sa, sa, ansyen mennaj yo, yo pase mòd. Depi w ansyen, ou pase mòd. Paske yon lòt nouvo moun ap chache pou pran. But m ap just di ansyen yo, pran lòt, chache yon lòt moun, kouraj, lavi pa fini. Sèlman sa m gen pou m di yo wi. Ok. Ou gen yon kòb, manman w grangou, papa w grangou. Kiyès w ap sove? M ap sove manman m. W ap sove manman w? Wi, manman m m ap sove. Ok. Ok, m pral poze yon lòt kesyon ankò. Si pa egzanp ke ou gon 1000 dola la, madanm ou grangou, madanm ou kouche l grangou, manman w grangou, kiyès w ap bay manje? Si m fè manje an, l ap pou toulède. L ap pou toulède, l ap pou, m fè manje an, m separe, m just ba madanm mwen yon pye, apre sa m ba manman mwen rès lan. L ap toujou, toulède ap manje, yo p ap grangou ankò. Ok. Ok, si pa egzanp ke manman w lan yon dlo, papa w, manman w lan yon dlo, papa w lan yon dlo, mennaj ou lan yon dlo! Waw, kesyon sa a! Madanm ou lan yon dlo, manman w lan yon dlo, mennaj ou lan yon dlo, yo mete 10 000 dola atè a. Yo di w pou sove toule twa, kòman w ap fè? Kiyès ou pral chwazi pou sove? Ok, si yo di m sove de, si yo di m sove de la, m ap sove manman m avèk mennaj mwen. Ok, waw! M ap sove manman m, mennaj. Lekòl, ou te lekòl. Kòman w te pran lekòl la lè w te piti? M te pran lekòl la trè byen, trè byen, m te konn ap fè mwayèn pase, bagay sa yo, men je lè m fin tande m pral pati, m vin tankou, m vin jan, on jan m vin ye, m vin tankou pa sou sa, m pral nan egzamen, bagay, m jis pa etidye, m al jwe foutbòl, anpi lè m pral konpoze, m pase. Avèk Ista Cliffab, Haitian Boy, pa bliye. Mwen menm tou, pa bliye vini nan chanèl mwen an pou nou abòne avèk Island Forestal. M ap ban nou bon ti manje, bon ti ji, kòman yo fè yo. Nou pa bliye. Ok, thank you guy. Thank you, mèsi. Sa depan lè n ap gade videyo a. Pa bliye subscribe a chanèl mwen an, pataje l and share li a tout zanmi fanmi nou yo pou mwen. So m ap di nou mèsi. So lòt semèn m ap vini yon lòt videyo pou nou ankò kote n ap poze m plis kesyon toujou. Men gen bagay k ap vini, nou mèt ret branche. Baww!